Pou teste bòn fwa nèg yo, Elbé, Frantz Elbé a deside pou l soumèt bezwen lapolis la a nèg yo. Sa vle di bezwen, e li di se la premyè fwa lapolis di men sa l bezwen. Sa misye mete yo se pou asire la sécurité des vies et des biens. Materyèl li mete yo, lapolis la panse materyèl sa pral konbat gang yo e y ap jwenn solisyon. Mwen di w lapolis la. Elbé soumèt, epi nèg yo di misye, men vwala. Gouvènman kòmanse antreprann dè demach. Suiv byen. Et c'est là, l'émission devient intéressante. Et les informations que je vais fournir, l ap vin enteresan anpil. Gouvènman kòmanse antreprann dè demach auprès de plusieurs pays pou achte zam e ekipman, materyèl pou lapolis nasyonal. Prèske tout peyi yo kontakte yo, peyi yo di non. Poukwa? M poze kesyon. Sou pretèks gen anbargo sou acha zam pou Ayiti. Tout peyi yo nèt di sa. Donk, sètadi pou lòt moun, pou n kapab pi klè, se ke Ayiti pa gen dwa debloke kòb pou achte zam de manyè legal. Ou wè m ajoute sa? Egzakteman. Non, non, wè, m ap ajoute sa de manyè legal. 1, yo tcheke Kanada. Kanada di, bon, dezole, nou p ap kapab paske nou pa gen materyèl sa yo disponib, bagay sa yo, etsetera. Yo tcheke le Meksik. Meksik di non, pa genyen, donk gen anbago, pa gen pwoblèm sou Ayiti. Y al tcheke ann Izrayèl. Yo di non. Sepandan, pou la premyè fwa, an prezans dè zotorite ayisyèn depeche pou al achte bagay sa a, les Israéliens ont dit, yo gen zam, yo gen bon zam, yo gen bon materyèl, bon bagay, men, il faut une autorisation du département d'État, sinon, yo p ap ka vann. Pour la première fois, le gouvernement haïtien informé officiellement et formellement sou kesyon anbago zam nan. Yo toujou ap di l nan bouch, men pa janm gon peyi k kanpe pou di non. Moun ki t ale yo, ils ont fait part de pozisyonman sa a, de enfòmasyon sa a au Premier ministre Ariel Henry, Premye minis de la transition, Ariel Henry. E Ariel Henry pran telefòn li e misye kòmanse pran kontak avèk les autorités, certaines autorités du département d'État. Nan diskisyon, echanj, otorite yo di, anpil nan yo di yo pa okouran de enfòmasyon sa a. E Ariel di, men kote m sòti avè l. E otorite yo kòmanse ap rele. M pa konn si se pa estrateji, m pa konnen. Paske ba yo devan le fait accompli. Parce qu'il y a un problème au niveau géopolitique également. E nan peyi sa a jodi a. Donk, rele, rele, rele. Bon, swit a sitiyasyon sa a, nèg yo vin wè. Kòm y ap mande pou gouvènman rezoud pwoblèm gang nan, e ke gouvènman pa gen mwayen pou rezoud pwoblèm sa a, e se alye yo ye, yo bay otorizasyon a gouvènman Ariel la pou y achte ekipman ak zam lou ke yo te mande a. Sètensi, ekip ekspè yo ale, vini, antre, fim nan antre ann Ayiti, akò siyen, tout bagay, e mèkredi dènye, yo antre, gouvènman peye 12 milyon dola ameriken pou premye kagezon an, se yon premye, 12 milyon dola ameriken pou acha de 20 blende cha ki gen sou tèt yo M60 a M50 blende nivo 8, ke zam nèg yo gen anba a pa ka pèse. Atansyon. Sa se enfòmasyon kounye a n ap bay. Ke zam nèg yo pa ka pèse. Menm si w voye yon grenad a fragmantasyon anba l, li p ap sekwe blende a. Donk, nous allons avoir des matériels nécessaires pour les pénétrations à l'intérieur de espaces occupés par les hommes armés illégalement. Mentnan, lè yo bay clearance, yo bay otorizasyon, kounye a Ayiti bezwen achte Val anvan 12 milyon. Ensi ekspè polis yo depeche pa Frantz Elbé, y al Kanada. Yo rive, nèg yo wè materyèl yo, yo eseye materyèl yo. Men pa bliye, tout peyi sa yo te di yo pa genyen. Kou Depatman Deta di bay otorizasyon, tout peyi sa yo di nou genyen. Meksik chaje. Kanada ki pa t vle bay la, li di, si w bezwen 70 blende, n genyen l toutswit pou ou. Èske n konprann? Se si ekspè yo deplase, Lapolis wi. Alò, Depatman Deta Dèzetazini? Wi. Non, Depatman Deta. Non, paske fò nou konnen, fò nou klè. Wi, wi, wi. Pou nou wè kont kiyès nou ye, kiyès k ap. Depatman Deta Dèzetazini. Kiyès k ap jere nou? Mentnan kounye a, oh, bon, pa gen lòt moun k ap jere nou. Donk, nèg yo ale yo eseye ekipman. Ekipman ke lapolis la mande ki koresponn a reyalite nou. Epi cha yo M60, M50, dè tòn de minisyon. Plizyè milyon de minisyon. De tout kalib. Dè dwòn wotman sofistike ki ka tire anlè. N ap tann yo. E sa nèg yo chwazi, e akò siyen 12 milyon. Men, fò nou di sa, gen yon kloz nan akò a ki di, lè yo fin de, lè yo pral dekese kòb la, fim nan dakò Fò l fè mentnans nan ekipman sa yo. E sa k ta pral tiye nou. E sa k tiye lòt nèg yo, bay vye bagay Zephirin t achte yo. Ok? Pou yo fè sèvis nan ekipman sa yo. Epi pyès de rechanj yo, genyen ap vin an kantite k ap tou disponib pou tout blende sa yo. Pandan dèzane. E ekspè ap vini pou montre nèg yo rapid. Lè n pral prepare yon operasyon, fò w di Nasyonzini sa wi. Si w pa di l sa, li pa dakò non. Operasyon? Operasyon. E ou gen dwa prepare operasyon pou al Matisan epi l di non, vin prepare pou al Matisan. Non, non, pito n al Taba pito. E nouvèl m gen, menm la wi menm. Se pa kèt ransè nou. Wi, menm la wi. Bon, kounye a men lòt nouvèl la. Blende yo sipoze vini pa avyon. Pa bato paske l ap pran twòp tan. Nan mwen d'une semèn. Men nouvèl.